Anmwey! Jodi a la, pase yon ti fa nan bouch mwen. Pou lè mari m vini. Jodi a la, m gen yon sipriz pou li. Yon bagay pou m di l. Si moun potko konnen. Donk jodi a m pral deklare l sa pou m wè ki reyaksyon l. M ap tann li. M bèl? M bèl? Wi. Hey bon. M di m gen yon sipriz pou mari m lè l vini. M poko konn kòman m pral di bagay sa. Pafwa m nan kay la, li manke ban m valè. Li manke ban m afeksyon. Fason m wè l ap trete m, se kòmsi yon kokorat mwen ye. Yon moun san fanmi ki lage nan savann. Ouf! Fè tèt mwen travay non pitit. Met fanm sou ou non. Hey! Fò m pran nan yon plan. Wi, fò m pran nan yon plan. Lè m pran nan plan, lè sa a, l ap manyen ban m valè. Oke. M konn kòman m pral rive sou li. M konn sa m pral di l tou. Ya, m mèt poze. M ap tann ou vini. M konn sa m konn plan pou ou cheri. M mèt vini bebe. Antouka, tann li vini, m gentan konn sa m pral di l la. Kot fanm sa yo rele Rosa ye la? Oh chérie. Mon amour. Comment ça va chérie? Bien? Kot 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 manman w? Hein? Li fè manje pou ou? Li benyen w? Li pa fè anyen pou ou? Non! Oh. Apa ou tou pa renmen timoun nan menm nan? Hum? Chita. Cheri, kiyès ki fanm nan? E madanm ou m ye wi bebe, pouki w ap trete m konsa? Ah, m pa m pa m. Poukisa a chak fwa w pati, lè w vini, m vin sou ou repouse m? Ou bay pwoblèm cheri, ou bay anpil manti. Ki manti m ba w konsa bebe? Epi gade jan m mete m cute pou ou la e ou m ap tann vini m gen yon sipriz pou ou m gen yon bagay pou m di w bebe. Men ou pa ta fè m konsa. Ou bay anpil manti. Chak jou w ap bay manti. Cheri. Tout sa m fè pou ou, m konvenk ou bay fin di w bay manti, ou pa fin bay manti. Bebe. Madanm ou m ye wi. E pa li m ap tande w. Ou sipoze trete m konsa? Jan w ap trete m nan ou wè l bèl? Ranje pi w. Pa bay manti. Sispann bay manti, pa wè si yo tout bagay pa manti nan nòmalite yo. Bebe m te gon bagay pou m te di w. Di m non. Èske w te konnen ki kote m te fèt? Non, e ou t ap di m, m pa konnen. Enben. Jodi a, m pral devwale w sa, e m panse ke w ap kontan anpil lè m di w sa. Bebe, kòmsi m wè w pran m tankou yon moun ki san fanmi, tankou yon moun ki kokorat. Se an Frans m fèt wi cheri. Se vre? Wi. M konn pale fransèz. Oh, ou pale fransèz? Wi. Jezi, bon, m leve atè, leve atè. M ap met ajenou. Poukisa m leve atè a bebe? Kòmsi sa m di a? Sa w pale, ou pale fransèz? Wi, fransèz wi bebe. Kèt manti, genlè se domèn ou cheri. Ah, sa m di a pa bon bebe?